se yon grenn objektif. Fò pa gen zam nan peyi a. Gen 2 jan l kab fèt. Swa ke zam yo remèt nan kad DDR e ke moun swa al lekòl, swa jwenn yon biznis, swa li fèt de fason vyolant, se ke n pa ta swete. Nan katye sa a, Minustah avèk lapolis kòmanse ap reprann katye a piti pa piti pa piti. Sepandan, moun ki gen zam yo, e se sa nou rele dyalòg la, pandan ke n ap avanse, yo toujou kapab vin pale avèk nou. M kwè ke sa fò l klè. Se 2 solisyon k ap mache an menm tan. Depi yo pran w ak zam nan men w, w ap mouri. Si antretan ou vle remèt zam nan, men pou remèt zam nan fò w jwenn yon moun pou pale avèk li. Si w vle remèt zam nan, w ap antre nan DDR. Donk se pa dyalòg san fòs, se dyalòg avèk fòs, fòs avèk dyalòg. Ou vle remèt zam nan, fò w jwenn yon moun pou pale. Fò w jwenn yon Leta k pou ba w garanti ke l ap fè DDR la avèk ou. Ou pa vle remèt zam nan, w ap mouri. E nan semèn sa a, gen omwen 17 bandi k mouri nan zòn sa a. M ap repete yon dènye fwa ankò, dyalòg la pa vle di ou pral sèlman pale avèk moun ki gen zam. W ap pale avèk yo pou di yo, men chwa a, swa w remèt zam nan nan kad DDR, swa ou mouri. Se sa ke n ap di.